Vanessa marye avèk Michael Benjamin. Sonje pati sa, madanm, mesye. Mikaben nan son biznis. Automatically. Se li menm ki anrejistre. Mikaben gen 2 moun ki mèt li. Ti Lion avèk atis la. Se yo 2 a. Ti Lion ap manage atis la pou Mikaben. Voilà. Ok. Pou biznis yo gen a 2 a. Vanessa marye Pa bliye, avèk pa bliye non, pa bliye non, mesye. Mete presizyon. Fò nou di Ti Lion se gran frè Michael Benjamin. Exactement. Se li se manager. Vanessa marye avèk l'artiste Marco Benjamin Junior, ki te marye deja, ki gen yon timoun. Li vin marye avèk Vanessa, li gen 2 timoun, e malerezman, se nan men Vanessa li pral mouri. Nou sonje selebrasyon lavi ki te genyen an. Aprè selebrasyon lavi sa, yo ta prale avèk sann lan an Ayiti. Urn lan ale an Ayiti pou al fè yon fineray nan legliz Sen Pyè Petyonvil. W ap gade fanmi Vanessa a, li pa t prezan. Gen moun ki te poze kesyon, men dram lan, li te sitèlman fò, pèsonn pa t vle ale odela. Selon yon sous Randevou a pale avè l, Laplanta, Didier Le Paradis, depi apre Mikaben, Michael Benjamin ale. Ou wè kaye gran dosye a, fò m mete l yon kote, m fèmen l jodi, m fon fèmen l. Pwal genyen yon malèz antre Vanessa e Ti Lion, ki se gran frè Mika, e anplis manadjè li, pandan yon peryòd de, pandan plis pase 20 an. Malèz lan pral kòmanse, se aprè Michael Benjamin mouri, vin genyen yon sitiyasyon ki pral pwodui pou kesyon de eritaj. Eritaj lan, se biznis ki rele Mikaben ke nou te di w o depa, ki 50-50 antre Michael Benjamin e Ti Lion. Ki se frè l. Ki se frè l, manadjè alafwa. Lè misye mouri, streaming misye pral vin pran ekstansyon, chanèl YouTube li pral vin pran ekstansyon, anpil lajan ap depoze. Genyen yon moman ki rive, malèz la pral vin eklate. 1, nan premye kòb ki te ranmase a pou antèman an, si n te wè Ti Lyon te chita nan antèman an, nou wè misye t ap kriye anpil, se pa pou frè a vre. Se te chita, gade l gade, kòb sa ap ranmase l pa gon goud ladan l. Li t ap kriye pou frè a tou. E. Ah, pou frè, e pou frè l t ap kriye, monchè. Pou frè l t ap kriye. T ap kriye pou frè a. Ebyen, misye te gen 2 pèn. Frè a, kòb la. Pito di sa. Ebyen, sa ki vin pase, lè misye gade tout sa k ap òganize la, li p ap jwenn yon goud ladan l, sa deranje misye. Malèz la kòmanse la. Dezyèm bagay ki pral eklate bagay lan, lè kòb la, rapò kòb la bay, kòb ki te separe online la, misye se yon gwo jwè li ye tou. Lè l tande kòb ale nan fondasyon, otomatikman w di fondasyon sa se kòb de fonksyònman li ye. Fanmi lan pa jwenn yon goud, pa gen pwoblèm. Mentnan, misye vin mande, misye pral vin mete dwa pa l la sur la table. Sonje jan n te kòmanse, n te di w ke antite Mikaben nan se pou 2 moun. Atis la avèk frè l ki se manadjè l, 50-50. Sonje sa. Pa gen pwoblèm, Vanessa mèt pran kòb sa, se te pou Michael Benjamin, men Mikaben lan, se 50-50, paske selon Ti Lion, li se yon eritye tou. Gon ti rektifikasyon pou fè Venus. Lajan yo t ap ranmase a, se pa t pou lajan, se pa t lajan antèman. Se te lajan pou te ale e pou kolèj timoun yo. Li diferan. Rapò a bay, rapò a bay, e yo montre kòb ki pral nan kolèj, gen yon kòb ki pral nan fondasyon. Se kòb fondasyon ki bay pwoblèm. Ok. Kòb fondasyon an pi gwo ke tout rès kòb w ap pale la yo. Se li ki pwoblèm lan. Ok. Kounye a la, misye pral rive yon moman, yo pral vin antre nan kesyon de ki moun ki gen dwa de eritaj Mikaben nan. Ti Lion pral monte tab la pou di ke li gen menm dwa avèk tout moun kòm manadjè ki bay prè de 20 tan nan karyè li, nan vi li, anndan sistèm lan, e biznis lan 50-50. Sa pral vin eklate antre Vanessa e fanmiy lan. Men lè m ap di fanmiy lan, ann mete Ti Lion devan. Genyen yon eleman enpòtan ki te kapab tranche tout bagay n ap di la a pou evite konfli sa a, se te telefòn Mikaben. Telefòn Mikaben disparèt, se pa an Frans non. Yo voye telefòn nan bay fanmiy lan. Pou yon rezon, pou yon lòt, telefòn nan disparèt. Nou pa konn poukisa l disparèt. Gen yon dezyèm fè ki pral pwodui. Se la ki pral mete tout moun dozado, yo pral antre nan kesyon de lajistis. Nan kòb ki ap depoze sou akawont, genyen yon montan ke m pa bezwen bay la ki disparèt sou akawont lan, ki se Ti Lyon ki retire l. Ti Lyon pa ka jistifye l. E se lè sa a, misye pral pase tèt li kòm bizismenn anndan Mikaben lan ki gen dwa 50-50 lan. E sa pral deranje madan Mikaben, madan Michael Benjamin, pou nou pa konfonn avèk Mikaben, li pral retire tout dwa Ti Lyon te genyen sou akawont sa, paske nan nivo Ti Lyon ta prale a, Ti Lyon ta pral an fòs, li gade si l kite Ti Lyon ap fonksyone la toujou, demen maten l ka pa jwenn yon goud la. Ebyen se la konfli a pral eklate, chak moun rete nan wòl yo, chak moun ap goumen, Ti Lyon bezwen 50 pousan, Vanessa pa deside bay 50, men li deside bay yon pousantaj kanmenm. E pa l bezwen 50 pousan non. Li gen 50 pousan. Ti Lyon di ke li pap pran ti pousantaj sa, se 50 pousan pou yo bay. Nan minit n ap pale la, tou lè 2 pati yo pran avoka. E dosye a gen pou li ale lajistis. E se lajistis ki pwal tranche. Men la sèl choz medam mesye, Ti Lyon gen yon papye nan men l. Men, gen yon lòt sous nou pale avè l. Sous la di n ke antre Ti Lyon e Michael Benjamin te kòmanse genyen yon pwosesis pou misye kapab sòti anndan mouvman Mikaben nan. E selon sous la ankò, e se yonn nan koz telefòn Mikaben nan disparèt jiska minit n ap pale la, pèsonn pa konnen ki moun ki gen telefòn sa. Men sof ke telefòn nan te soti a Pari jan nou te di l la. Kijan rès fanmiy lan wè dosye sa a? Pou le moman, papa pa di anyen, manman pa di anyen. Men, Ti Lyon, se rezon sa a, ou wè l te desann ann Ayiti, li al, li rele. Venus, fon ti kanpe la, tou piti. Men, m sonje gon epòk, à une certaine époque, Ti Lyon, li te kite Mikaben, li te al travay nan Digicel. Ki lè l te tounen nan Mikaben? La m fon ti jan pèdi. E sa w di la se yon gwo enfòmasyon w bay la. Misye te fon ti kite vre. Misye te gon tan li te fon rale bak. Men lè l te ale a, sur le papier li te toujou chèf. E se sa k fè ke nan peryòd Vanessa rankontre avèk Michael Benjamin, yo te gentan retounen, misye pa t nan djòb la ankò. Non sèlman sa tou, e gen yon lòt tantativ ki ta pral fèt, kote ke misye ta pral manage ni Oli avèk misye, paske Oli avèk Ou li avèk Mikaben te pral fè yon bagay ansanm, ou sonje yon epòk yo te pral fè yon bagay ansanm? Yo te gentan kòmanse. Yo te gentan kòmanse. Non, yo te kòmanse l. Yo te kòmanse l epi Olivier Duret te pa konnen pete koken epi Olivier te kite Mika tou nan wout tou. Pou pousantaj. Menm Oli ou wè ki pran pòz mèt mò la jodi a, li te kite Mikaben pou pousantaj tou. Pousantaj. Ebyen mesye, nan minit n ap pale la, se vrèman difisil. E anplis tou, Venus gon lòt pwen petèt nou ka pa remake sa. Gade byen sou rezo sosyo yo, li pa Vanessa Fanfan Benjamin ankò, li rete Benjamin. Al verifye pou nou. Li te janm Benjamin? Ebyen mesye, ebyen mesye, nan minit n ap pale la. Li retire non Benjamin. Nan minit n ap pale la, se gwo divizyon, dosye a, chak moun nan avoka, genyen de moun nan fanmi yo ki ap eseye mete antant pou yo kapab fè Ti Lyon konprann larezon, e li pa ka genyen eritaj, tout eritaj la pou li, li fè yo redwi pousantaj li a paske misye genyen 3 timoun, jiska prezan, chak pati yo rete nan bò pa yo. De l'autre côté, nan dimanch ki sot pase la, ou wè fanmi lan yo menm, fanmi madanm lan, yo te ale nan legliz la, aprè sa yo te ale nan yon rèstoran, yo fè yon ti bagay, e pou yo te kapab komemore jou a kanmenm. Men pi gwo pwoblèm ki genyen la, èske nou sonje te sipoze genyen yon albòm Legacy Mika pou ki te sòti? Nou sonje sa? M pa kwè moun yo sonje bagay sa. Èske n sonje ke gon albòm ki ta pral sòti? Ebyen, albòm sa, li bloke, se pou konfli sa. Se kijan yo pral fè tout jesyon sa yo. Men Venus, Plizyè kontra, banm fin enfòme nou, plizyè kontra ki ta sipoze genyen, Mikaben te genyen, konfli sa bloke tout. Nan minit n ap pale la, pèsonn pa gen dwa manyen lajan yo ankò la. Aprè Vanessa te chanje tout bagay pou Ti Lion pa retire kòb jan l ta prale a. Ti Lion ta pral ak fòs, Ti Lion te gentan retire yon bèl kòb. Ebyen, ke se ti gason an, pi gran an, ke se 2 timoun yo, yo ap soufri pou konpòtman Ti Lion avèk Vanessa, pandan ke yo te kapab jwenn yon antant alamyab. Aprè tout, nan nivo Mikaben te mouri a, se pa sa, aprè 1 an, nou ta sipoze ap jwenn pou lajan pou fanmiy lan divize, pou kesyon de pousantaj, konbyen kòb m ap genyen, konbyen kòb w ap genyen mesye. Vwala la sitiyasyon ki koz gwo divizyon nan fanmiy lan ki pèmèt ke ou wè dimanch lan Vanessa pat ka prezan. Vanessa te fè afè l apa e Ti Lion te fè afè apa, afè l apa an Ayiti, ou wè kè l te kontan, se li ki te chèf, se li ki t ap koupe, se li ki t ap rache, li pat genyen, e kòman yo rele e grann dam lan ki toujou nan do Vanessa a? E se dam, yon grann dam e ki toujou, se li ki coach Vanessa. Se li ki, wè, se li ki coach Vanessa. E la, dam sa pat la pou te anmède Ti Lion an Ayiti. Ou wè Ti Lion t alèz, ou wè l ap fè afè l byen, ou wè l pale de fanmi lan, se sèlman Gaby li pale de li. Li pa menm mansyone moun sa yo, ki te vrèman malere nan yon sitiyasyon konsa. E se sa yo ki ta pral kòmanse pouse nou al mennen ankèt la. Mesye, se sa sitiyasyon an ye. Èske jodi apre 1 an, se nan divizyon sa n ta ye? Laplanta? Bon, ale, ale non, Titi, ale non. Bon, e kote ki gen divizyon, mwen pa renmen l, sitou nan nivo kalib atis Mikaben te ye a. E lè w gade fanmi Benjamin an, ou gade ke, you know, youn nan bagay ki ta sipoze primòdyal, se legacy Mikaben ki se yo sot fè la dimanch k ap pase an la. Yon bèl bagay konsa ap fèt, epi at the same time, in the background, gen yon lòt rale kòd, tire kòd k ap fèt. Mikaben kòm atis nan sa l degaje, sa n te wè dimanch lan, se sa n ta swete ki genyen. Kontinye avèk kesyon legacy an, chak ane n fè yon bagay oubyen avèk kesyon fondasyon, n pa konnen, toujou ouvè l. Men la kounye a, depi n nan kesyon family feud, se yon pwoblèm. Men si w gade tou, Ti Lion gon dwa, mesye. Li gon dwa. M p ap menm pale de frè. Sonje ke nou p ap pale de Michael Benjamin, n ap pale de Mikaben ki te biznis lan. Li menm li te envesti yon tan ladan l, li te envesti tèt li ladan l. Sa vle di ke li gon dwa, gon pousantaj de Mika te deja set up. Sa vle di, si gon bagay, fòk li jwenn ladan l, paske li t ap manage atis lan, li t ap manage frè l pou tout tan sa. Sa vle di fòk ke Vanessa ka konprann tou. Fòk li gon bagay. Si yo vle bay yon bagay kounye a l pa aksepte pousantaj la, paske l te gon pousantaj ki set up, l ap oblije fini nan lajistis, paske se lajistis ki pral deside, bon, m gen papye nan men m, men kisa papye di. Si madanm nan di bon li menm li gen pitit atis la nan men l, men sa l swete, men sa l swete. Sa vle di, se yon bagay k ap al fini nenpòt jan lajistis. Nou swete ke li pa ta ale konsa. Konprann? E jodi gran dosye, nou fè travay nou. L ap pran tan. Bon, e, bon, mwen m panse li konvenab aske Ti Lion li ta genyen yon pa nan tout sa k ap antre a. Paske fò di ke gen anpil kòb k ap antre. Gen kòb SACEM k ap antre, gen kòb YouTube, e tout lòt platfòm nimerik ki Spotify, Egzak, egzak. Platfòm nimerik yo. Depi w pale de streaming nan, sa se yon lòt istwa. Men sof ke ban m mansyone l pou nou ankò, Ti Lion te gentan nan kòb pandan antèman, tout bagay, Ti Lion te gentan fale yon bò nan akawont lan. Se pou sa yo chanje tout bagay sou li wi. Ann avanse. Bon, ok. Tande, mesye. Bon, mwen menm, jan m sot di a, li konvenab pou Ti Lion ta gen yon pa. Kounye a, kisa kontra ki te gen antre Ti Lion, gran frè Michael Benjamin an, ak Michael te di? Kisa kontra a di? Donk, gen anpil kloz anndan kontra a. Fòk nou gen yon ide. Ok? Pou nou pa voye monte, fòk nou gen yon ide de kisa kontra a te di. Sa fè 1. Dezyèmman, Non, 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 se pa kontra, se papye biznis lan. Biznis lan se 50-50. Nan papye a 50-50 li ye. Mikaben nan se 50-50. 50 pou l'artiste, 50 pou l'autre associé, m ap pale de Ti Lion. M pa wè l d'un bon oeil pou tout kòb la ta jwenn Vanessa. Si Ti Lion ta gen 50 pousan, Ti Lion li menm kapab di bon, c'est une jeune veuve ki gen 3 timoun nan men l, bon, premye pitit la pa pitit, men ki nan men l. Donk, Non, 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 atansyon, atansyon. Timoun nan nan men manman l li ye. Manman l k ap pran swen de li. Se pa Vanessa. Ok, bon, pa gen pwoblèm. Ok, ka di se yon jeune veuve, ok, kòm 2 timoun ti frè m nan se neve oubyen nyès mwen yo ye, kòm mwen gen 50 pousan, bon, m ka deside, en mémoire de mon frère, m bay 20 oubyen 30 pousan nan pa m nan. Sa li menm li rete yon bagay strictement personnel. M pa di fòk li fè l. Kounye a, si nou nan yon sitiyasyon nou pa ka antann nou à l'amiable, li pa gen lòt chwa, se lajistis. Sa k fè nou wè li pa eklate, youn ap jwe di betiz, se paske se de moun ki sivilize, se de moun ki byen edike, yo kontrè a anpil bann zorat nou konn wè sou rezo sosyo ki monte joure di betiz. E pa di yo pa ta di tou non. E Ayisyen yo, e pa pè yo pè non. Men yo gon yon sètèn klas, yo gon yon sètèn elegans y ap kenbe paske se la famille Benjamin. Est-ce que vous voyez? Donk, yo pa ka parèt lèd un an plus tard, gen Men se sa m t ap di w la, piske yon komemorasyon nan nivo dimanch yo te fè, yo te fè a, ki te nan nivo Mikaben, epi paralèlman. Men yo vin parèt lèd. Epi. Yo vin parèt lèd. In the background, toujou gon Èske lèd? Èske n ka di Non, li vin parèt lèd. Si w ap al gade entèvansyon Ti Lion an, lè Ti Lion pale de manman l, sè l, epi li mansyone sèlman. Otomatikman. E le jeune, le jeune, e gran pitit Michael Benjamin, Gaby, Gaby, li pa pale de de timoun yo, li pa menm pale de Vanessa. Li te gentan parèt lèd, wi. Otomatikman, on nèg ki pa kesyone sa, ki pa. Yon jounalis ki pa kesyone sa. Ki pa di wow, sa li vin yon pwoblèm. Fò al chèche konnen. Se sa k ta pral entrige nou, wi, ki fè nou antre nan dosye a, nou pale avèk des sources ki pral fè nou konprann. Ban m bay nou yon ti enfòmasyon nou pa t genyen. Nan tout sa k ap pase la, e manman Gaby, manman Gaby kanpe bò kote Vanessa. Li kanpe bò kote Vanessa, men at the same time tou, se yon moun ki nan mitan paske pou ti jèn nan te fè, te kapab voye yon voice, m pa kwè li te ka fè l dirèkteman san konsantman manman l. Sa vle di, ou vin konprann ke li menm li kanpe nan mitan. Li vin. Non, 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 petèt si l gen telefòn, li ka gen kontak dirèk avèk tonton an. Men jan dosye, non, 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 jan dosye ap pati la, gen konfli, li menm tou kòm timoun yo kòmanse bouye tèt li, li tande bagay yo. E c'est ce que li ka pa tande tout, li ka pa tande tout. C'est ce que manman l aksepte pou l fè l. C'est ce que manman l ka aksepte pou l fè l. E non sèlman sa, pa bliye ke Gaby e spend anpil tan avèk moun yo tou, sa vle di li tande, li tande, li tande sa, li tande sa k ap pase yo. Li tande sa k ap pase yo. Mwen menm, m panse ke Mwen menm, non, non, Venus, Venus, ou mèt avanse, ou mèt avanse. Mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, pou le respect de Mikaben, pou respekte memwa sa misye vo, sa l fè, paske se youn nan meyè anbasadè m te genyen nan kesyon showbiz ayisyen an. Pa gen manti nan sa. Pa gen manti nan sa. Mwen m panse ke moun ki ka tranche an, pa gen lòt moun. Pa menm bezwen lajistis, se Pè Lyonel. M pa kwè, m pa kwè moun ki nan do Vanessa yo ap tande Pè Leonel. Non, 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 tande, pa tande, non. M ap pale w de enfòmasyon, de sa sous la di m. Non, atan, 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 se le patriarche. Se patriyach la vre, se patriyach la vre, men. Men atan Venus, Venus atan, Venus atan, Venus atan, Venus atan. Se le patriarche. Li gon pouvwa natirèl sou moun yo, san fè darogans, san wose le ton, li pa bezwen sa. Gon respè otomatik natirèl yo gen pou li. Mwen panse, paske ou wè son moun ki saj, e pa moun ki renmen pale anpil, e pa moun ki pale fò. Donk, Pè Lyonel, se li menm ki kapab vrèman vin tounen yon jistisye pou fè jistis. Kijan sa ye? Beto chita. E chita l ye, se pale l ye. Kounye a, lajistis vin antre nan yon fanmi. Vin antre nan fanmi an pou tranche bagay lajan, kounye a se etranje pral tranche pou nou. Tandis ke nou ka fè l. So gade gen timoun la, 3 timoun, ok, an bazaj, yon vèv, frè a ki te envesti tan l, lajan l avèk frè l, lòt fanmi an, papa manman k ap soufri, madanm nan kounye a la, gon pakèt moun k ap soufri la. M panse ke papa a se meyè moun ki kapab mete tèm nan konfli sa, nan konfli familyal sa. Nou wè konfli ki te genyen, sa se yon parantèz m ap ouvri, m ap fèmen l rapid. Konfli familyal ki te genyen nan kesyon Barbancourt. Nou te wè, nou wè kantite pale anpil, joure, lajistis antre. Jiskaske, yey, gon moun ki deside achte tout aksyon yo, ebyen li chèf. Jodi, jodi, jodi an, m panse ke gen yon sajès, gen yon survol pou chak pati yo fè. Fè l an memwa de Mika. Pa gen plis ke sa. Sa Mika te reprezante pou ou, èske sa l kite an plis ke li menm moun li te ye nan vi w la? E sa m panse ki pi enpòtan. Gon survol ki pou fèt, pou di bon ok, je suis la, je suis l'ex femme de Mika, je suis son ancien grand frère, men sa l te vo pou mwen, men sa l te reprezante pou mwen, ok, men tout sa jodi a l genyen, wi fò nou kapab jwi de li, men gon bagay, gon jan pou l fèt. Fè l nan respè Mika. Osi senp ke sa. Bon, mwen menm, m pral di nou bagay. M pral di nou bagay, m panse ke sur le papier, Ti Lion genyen tout dwa pou l kapab reklame 50 pousan an, se sa papye a di. Vanessa, m pa konnen si se moun ki nan do l yo ki fè l fè yon lòt lèkti de sitiyasyon an. Pa bliye se te yon biznis li te ye, Vanessa. Si te 50 50 sur le papier, ou pa ka chwazi pou di Ti Lion w ap redwi 50 50 li a jis paske w se Vanessa, jis paske ou se madam Michael Benjamin. Se pa sa papye a te di. Nou ta sipoze jwenn yon antant, jan Laplanta di a, pou mwen menm. Ou wè pou te rezoud bagay sa pli byen, kòm genyen Gaby nan mitan, avèk tout manman li, pousantaj chak moun ap kriye pou li a, ann di ke m ap pran 40, w ap pran 40, n ap bay Gaby 20. Dosye a te ka fini la. M ap pran 35, w ap pran 35, rès la n ap bay Gaby. Kòmsi pou nou jwenn yon juste milieu pou nou fini avèk konfli sa, paske sa pa fè onè a sosyete a nan nivo sosyete a te afekte pa rapò a dram sa a ki te rive a Paris. M panse lè yon près, yon jounalis ki Gwadloup ap tande emisyon an la, yon jounalis ki Matinik kòm dabitid se la yo toujou pwize les grandes informations du compas direct, yo pral twouve, yo pral, yo pral twouve sa biza. Se pa sa pou nou t ap vann jodi a. Vanessa, e m pa pral ba w tò, men se ou menm pou ki transande. Mesye l pase tout kote wi, it's not a big deal. Vanessa sipoze transande. Ou pa ka chwazi pou w di men ki pousantaj w ap bay pandan ke papye a di yon bagay. E Venus, Mikaben lan. Li pase, li pase, li pase anpil kote wi. Li pase anpil. Non, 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 non. Anpil kote sitou nan mizik, ok? Venus Didi, Venus Didi, ak mwen menm. Wè tout sa n ap di la yo, se bèl pawòl. Wè tout sa n ap di la yo, tout se tenten nou 3 n ap pale la. M ap, poukisa m di sa? Wè an fen kont mesye, yon nèg, se 2 bagay pou aranje w pa pèdi. Aranje w pa pèdi lavi w, aranje w pa pèdi bann. E ou pèdi 2 bagay sa yo Patizan. W ap anmède Dadou. Wè konnen Dadou sa Dadou gen avè w. Dadou? Ah, Dadou oh, Dadou pa gen bann? Gade pran Venus. Ou wè koze? Wè koze, koze, pa Dadou bon Venus. Oh. Wè. Non mesye, mesye, on nèg degaje w vivan, depi w mouri w antò. Kèlkeswa jan w mouri, depi w mouri antò. Ebyen sa k pase la a? A pa rezon, men li pwouve klè wi. Kounye a pou jan le mond te boulvèse par la mort de Mikaben, jodi an se sa fanmi ap bay, konfli denterè. Wè, ou fè misye leve, wè, misye t ap dòmi. Dadou t ap dòmi, ou fè l leve. Ou fè Dadou leve. Ban m salye Mitil ki ap swiv emisyon an, depi Naples. Mitil, anfòm, anfòm. Epi mesye, gen lòt pwoblèm vin genyen tou. Ou wè nan premye kòb la, se premye kòb la menm ki moutre w ke Vanessa gen de move coach. Ou wè nan premye kòb la, mwen menm, m t ap retire yon ti pati m voye bay fanmiy lan tou wi. Kalkil yo fè, ou wè nan kòb ki ale nan fondasyon an, ki, yon fondasyon ki pa ka, ki pa jistifyab la, m t ap bay fanmiy lan yon ti kòb ladann tou. Ke w vle ke w pa vle, se yo ki te, se paran l, se paran l Vanessa, se paran l yo ye. E ou te sipoze ba yon bagay la. E malèz la te gentan, malèz la te gentan egziste medam mesye depi nan, depi nan selebrasyon de la vi. M pap kache nou, depi nan selebrasyon de la vi a. Men Benjamin an via yon voice note, poukisa pat genyen yon. Yon Vanessa, m konnen Vanessa son fanm ki renmen sa, li tap trè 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 heureuse pou te kapab pase pa zoom pou ta voye yon ti videyo pou yo te pase. Vanessa renmen sa anpil. Se se yonn nan moun ki renmen bagay sa anpil ki ap jwi de sa mari l kite pou li a. Pou m ale pli vit, nan moman n ap pale la a, Mikaben lan se yon bagay apa, Michael Benjamin an se yon bagay apa. Konpare l'artiste et l'homme, jan moun yo vle di l. Mouvman Mikaben lan. Antite. Biznis lan, li rele Mikaben, li te pou. Sa k anrejistre a. Sa ki, sa ki nan leta a, Mikaben lan. Li te pou Michael Benjamin et Ti Lion sur le papier. Vanessa marye avèk Michael Benjamin. Sonje pati sa madanm mesye. Mikaben nan son biznis. Automatically. Se li menm ki anrejistre. Michael. Mikaben gen 2 moun ki mèt li. Ti Lion avèk atis la. Se yo 2 a. Ti Lion ap manage atis la pou Mikaben. Vwala. Ok. Pou biznis yo gen a 2 a. Vanessa marye Pa bliye, avèk. pa bliye non, pa bliye non mesye, mete presizyon, fò nou di Ti Lion se gran frè Michael Benjamin. Exactement. Se li se manager. Vanessa marye avèk l'artiste Marco Benjamin Junior ki te marye deja, ki gen yon timoun. Li vin marye avèk Vanessa, li gen 2 timoun e malerezman se nan men Vanessa li pral mouri. Nou sonje selebrasyon lavi ki te genyen an. Aprè selebrasyon lavi sa, Yo ta prale avèk sann lan an Ayiti. Youn lan ale an Ayiti pou al fè yon fineray nan legliz Sen Pyè Petyonvil. W ap gade fanmi Vanessa a, li pa t prezan. Gen moun ki te poze kesyon, men e dram lan, li te si tèlman fò, pèsonn pa t vle ale odela. Selon yon sous Randevou a pale avè l, Laplanta, Didier Le Paradis, depi apre Mikaben, Michael Benjamin ale. Ou wè kaye gran dosye a, fò m mete l yon kote, m fèmen l jodi, m fon fèmen l. Pwal genyen yon malèz antre Vanessa e Ti Lion ki se gran frè Mika e anplis manadjè li pandan yn peryòd de pandan plis pase 20 tan. Malèz lan pral kòmanse se aprè Michael Benjamin mouri, vin genyen yon sitiyasyon ki pral pwodui pou kesyon de eritaj. Eritaj lan, se biznis ki rele Mikaben ke nou te di w o depa, ki 50 50 antre Michael Benjamin e Ti Lion. Ki se frè l. Ki se frè l, manadjè alafwa. Lè misye mouri, streaming misye pwal vin pwan ekstansyon, chanèl YouTube li pwal vin pwan ekstansyon, anpil lajan ap depoze. Genyen yon moman ki rive, malèz la pwal vin eklate. 1, Nan premye kòb ki te ranmase a pou antèman an, si n te wè Ti Lyon te chita nan antèman an, nou wè misye t ap kriye anpil, se pa pou frè a vre. Se te chita, gade l gade, kòb sa ap ranmase l pa gon goud ladan l. Li t ap kriye pou frè a tou. E. A pou frè, e pou frè l t ap kriye monchè, pou frè l t ap kriye. T ap kriye pou frè a. Ebyen misye te gen 2 pèn. Frè a, kòb la. M pito di sa. Ebyen sa ki vin pase, lè misye misye wè gade tout sa k ap òganize la, li p ap jwenn yon goud ladan l, sa deranje misye. Malèz la kòmanse la. Dezyèm bagay ki pral eklate bagay lan, lè kòb la, rapò kòb la bay, kòb ki te separe online la, misye se yon gwo jwè li ye tou, lè l tande kòb ale nan fondasyon, otomatikman w di fondasyon sa se kòb de fonksyònman li ye, fanmi lan pa jwenn yon goud, pa gen pwoblèm, mentenan, misye vin mande, misye pral vin mete dwa pa l la sur la table. Sonje lè n te kòmanse n te di w ke antite Mikaben nan se pou 2 moun, atis la avèk frè l ki se manadjè l, 50 50. Sonje sa. Pa gen pwoblèm, Vanessa mèt pran kòb sa, se te pou Michael Benjamin, men Mikaben lan se 50 50 paske selon Ti Lion, li se yon eritye tou. Gon ti rektifikasyon pou fè Venus, lajan yo t ap ranmase a, se pa t pou lajan, se pa t lajan antèman. Se te lajan pou te ale e pou kolèj timoun yo. Li diferan. Rapò a bay, rapò a bay, e yo montre kòb ki pral nan kolèj, gen yon kòb ki pral nan fondasyon. Se kòb fondasyon an ki bay pwoblèm. Ok. Kòb fondasyon an pi gwo ke tout rès kòb w ap pale la yo. Se li ki pwoblèm lan. Ok. Kounye a la, misye pral rive yon moman, yo pral vin antre nan kesyon de ki moun ki gen dwa de eritaj Mikaben nan. Ti Don pral monte tab la pou di ke li gen menm dwa avèk tout moun kòm manadjè ki bay prè de 20 tan nan karyè li, nan vi li, anndan sistèm lan, e biznis lan 50 50. Sa pral vin eklate antre Vanessa e fanmiy lan. Men lè m ap di fanmiy lan, ann mete Ti Lion devan. Genyen yon eleman enpòtan ki te kapab tranche tout bagay n ap di la pou evite konfli sa a, se te telefòn Mikaben. Telefòn Mikaben disparèt, se pa an Frans non. Yo voye telefòn nan bay fanmiy lan. Pou yon rezon, pou yon lòt, telefòn nan disparèt. Nou pa konn poukisa l disparèt. Gen yon dezyèm fè ki pral pwodui. Se la ki pral mete tout moun dozado, yo pral antre nan kesyon de lajistis. Nan kòb ki ap depoze sou akawont, genyen yon montan ke m pa bezwen bay la ki disparèt sou akawont lan, ki se Ti Lyon ki retire l. Ti Lyon pa ka jistifye l. E se lè sa a, misye pral pase tèt li kòm bizismenn anndan Mikaben lan ki gen dwa 50 50 lan. E sa pral deranje madan Mikaben, madan Michael Benjamin, pou nou pa konfonn avèk Mikaben, li pral retire tout dwa Ti Lyon te genyen sou akawont sa, paske nan nivo Ti Lyon ta prale a, Ti Lyon ta pral an fòs, li gade si l kite Ti Lyon ap fonksyone la toujou, demen maten l ka pa jwenn yon goud la. Ebyen se la konfli a pral eklate, chak moun rete nan wòl yo, chak moun ap goumen, Ti Lyon bezwen 50 pousan, Vanessa pa deside bay 50, men li deside bay yon pousantaj kanmenm. E pa l bezwen 50 pousan non. Li gen 50 pousan. Ti Lyon di ke li pap pran ti pousantaj sa, se 50 pousan pou yo bay. Nan minit n ap pale la, tou lè 2 pati yo pran avoka. E dosye a gen pou li ale lajistis. E se lajistis ki pwal tranche. Men la sèl choz medam mesye, Ti Lyon gen yon papye nan men l. Men, gen yon lòt sous nou pale avè l. Sous la di n ke antre Ti Lyon e Michael Benjamin te kòmanse genyen yon pwosesis pou misye kapab sòti anndan mouvman Mikaben nan. E selon sous la ankò, e se yonn nan koz telefòn Mikaben nan disparèt jiska minit n ap pale la, pèsonn pa konnen ki moun ki gen telefòn sa. Men sof ke telefòn nan te soti a Pari jan nou te di l la. Kijan rès fanmiy lan wè dosye sa a? Pou le moman, papa pa di anyen, manman pa di anyen. Men, Ti Lyon, se rezon sa a, ou wè l te desann ann Ayiti, li al, li rele. Venus, fon ti kanpe la, tou piti. Men, m sonje gon epòk, à une certaine époque, Ti Lyon, li te kite Mikaben, li te al travay nan Digicel. Ki lè l te tounen nan Mikaben? La m fon ti jan pèdi. E sa w di la se yon gwo enfòmasyon w bay la. Misye te fon ti kite vre. Misye te gon tan li te fon rale bak. Men lè l te ale a, sur le papier li te toujou chèf. E se sa k fè ke nan peryòd Vanessa rankontre avèk Michael Benjamin, yo te gentan retounen, misye pa t nan djòb la ankò. Non sèlman sa tou, e gen yon lòt tantativ ki ta pral fèt, kote ke misye ta pral manage ni Oli avèk misye, paske Oli avèk Mikaben ta pral fè yon bagay ansanm, ou sonje yon epòk yo ta pral fè yon bagay ansanm? Yo te gentan kòmanse. Yo te gentan kòmanse. Non, yo te kòmanse l. Yo te kòmanse l epi Olivier Duret te pa konnen pete koken epi Olivier te kite Mika tou nan wout tou. Pou pousantaj. Menm Oli ou wè ki pran pòz mèt mò la jodi a, li te kite Mikaben pou pousantaj tou. Pousantaj. Eben mesye, nan minit n ap pale la, se vrèman difisil. E anplis tou, Venus, gon lòt pwen petèt nou ka pa remake sa. Gade byen sou rezo sosyo yo, li pa Vanessa Fanfan Benjamin ankò, li rete Benjamin. Al verifye pou nou. Li te janm Benjamin? Ebyen mesye, ebyen mesye, nan minit n ap pale la. Li retire non Benjamin. Nan minit n ap pale la, se gwo divizyon, dosye a, chak moun nan avoka, genyen de moun nan fanmi yo ki ap eseye mete antant pou yo kapab fè Ti Lyon konprann larezon, e li pa ka genyen eritaj, tout eritaj la pou li, li fè yo redwi pousantaj li a paske misye gen 3 timoun. Jiska prezan, chak pati yo rete nan bò pa yo. De l'autre côté,